Filipyen 3, vèsè. Vèsè 4. Kòmanse vèsè 3. Avan tout bagay, se pou nou konprann sa byen. Lè dènye jou yo va rive, gen moun ki pou parèt, k ap pral pase bagay Bondye yo anba prensip. Se moun k ap viv dapre tout vye lavi yo genyen. Y a di, Kote pwomès li te fè nou an? Li pa t di li t ap vini? Depi sou tan zansèt nou yo ki mouri, tout bagay rete menm jan yo te ye a. Lè latè fèk kreye. Men, moun sa yo, lè y ap pale konsa, y ap fè espre bliye sa ki te ekri nan tan lontan. Bondye te pale ak epi li fè syèl la. Se li ki te fè tè a sòti nan dlo. Se li ki te fè dlo a fè tè a. Se li ki te fè dlo a moute kouvri latè nan tan lontan pou l te detwi tout bagay. Dapre menm pawòl Bondye a, syèl la ak tè a ki la koulye a ap tann dife a. Yo la ap tann jou jijman an, lè tout mechan yo va disparèt. Men nou menm, frè m renmen anpil yo, gen yon bagay nou pa dwe janm bliye. Pou Bondye, yon jou se tankou 1000 an se tankou yon jou. Senyè a pa pran twòp reta pou l kenbe pwomès li yo, jan kèk moun kwè a. Okontrè, se pasyans l ap pran ak nou, paske li pa ta renmen pèsonn peri, li pa ta vle pou tout moun tounen, li ta vle pou tout moun tounen vin jwenn li. Men jou Senyè a ap vin sou nou tankou yon vòlè nan mitan lannuit. Lè sa a, syèl la pral disparèt ak yon gwo gwo bri, tout bagay pral pran dife, y ap fonn nèt ale ak dènye bagay ki ladan l va boule, y a tounen sann. Pawòl Bondye. Dye Toupisan, an mon kè konsidere pou linivè kreye pa ton pouvwa, le ciel d'Asie, les éclairs tonnerre, éclair matin, couleur sombre du soir, et tout mon être, et tout mon être, alors célèbre mes chants. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand, de tout mon être, alors célèbre mes chants. Dieu Tout-Puissant, que tu es. Leve men pou di mèsi Senyè. Di Senyè pa bliye pwomès li te fè avè nou. Senyè pa bliye pwomès ou te fè avè m nan. Di Senyè pa bliye pwomès ou te fè avè m nan. Senyè pa bliye pwomès ou te fè avè m nan. M ap tann ou. M ap tann ou. Aswè a, konbyen moun ki kapab di m ki pwomès Seyè a gen avè m? Vrèman, tit mesaj la se pwomès Bondye fè avè w. Pwomès Bondye fè avè w la, ou bezwen konnen ki sa li ye. Konbyen moun ki konn ki pwomès Bondye gen avè w aswè a? Li fè yon pwomès avè w. Nan Jan 14, li di que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Plizyè demè sa a, se plizyè plas ki rezève pou moun ki fè volonte Bondye. Aswè a m ta di w, moun ki bò kote w la, di l ann ret nan volonte Bondye. Ann chèche fè volonte Bondye. Ann fè tout sa n kapab pou n ka fè volonte Bondye. Aswè a n ap pale de pwomès. Nou sonje Abraram, Dye te fè yon pwomès avèk Abraram. Li te di Abraram, m ap fè w vin yon grand nasyon. E pwomès li pa t chanje. Lè Bondye fè pwomès ak yon moun, menm lè w te wè 1000 ane pase, pwomès la gen pou l akonpli kanmenm. Paske lè Bondye pale, se wi, amèn. Se lòm ki pwomèt, men l pa janm ka akonpli. Men lè Bondye pwomèt, li toujou akonpli pwomès li. Jezi ki te mouri sou lakwa, ki te vèse san pou mwen menm avèk ou te kapab jwenn padon pou peche nou. Aprè l fin mouri, l ale adwat Papa l. Li t ap di ti mesye yo, pa kite dòmi pran nou, pou nou pa tonbe nan tantasyon. Li di, m prale, m ap voye Konsolatè a. Lè l va vin sou nou, nou va ale a Jerizalèm, a Samari, an Jide, jis nan dènye bout latè. Nou va anonse labòn nouvèl. Di mesye yo, tann. Nan Jan 14, li pral fè w konnen tout moun ki kwè yo, ki asepte yo. Nan Mak chapit 16, li di moun ki kwè, ki batize, yo va sove. Li di yo va gen kèk mirak ki va akonpaye yo. Nan Mak chapit 16, vèsè 16. Yo va poze men yo malad. Yo va chase demon. Menm lè yo ta ranje manje kòmande pou yo, yo p ap gen anyen. Yon kretyen ki kwè nan Bondye, m pa di w si w konn manje a gen pwazon ladan l pou w al manje. Men si ènmi ap fè plan l al tann pwazon pou ou, depi w kwè ou pa nan nenpòt ti bagay, pwazon sa pa ka koupe trip ou. Paske Senyè a te gentan ba ou dwa, li ba w pwisans sou maladi, li ba w pwisans sou movèzespri, li ba w pwisans sou demon. Kèlkeswa tip de demon, ou gen pouvwa pou di gade plonje. Se Jezi menm ki bay pouvwa. E sa k fè, aswè a, li di, nan pwomès li fè avè w, li di sa w ap kontwole pou Bondye a, pandan w ap kontwole 1, 2, 3, 4, rive a 100, pou Bondye, sa w kontwole pou yon jou a, se 1000 an li. Epi sa w kontwole pou 1000 an, pou Bondye se yon jou li ye. Sa l vle di pa vle di w pa la. Ou pa konnen jou a. Ou pa konnen jou retou a. Sèl bagay ou bezwen fè, mechan yo di, tann dat yo tande Jezi ap retounen. Yo pa janm wè l retounen. Men nou menm ki aksepte Jezi, ki kwè nan li, nou konnen nou gen yon pwomès. L ap retounen vin chèche nou. E lè di kote m ye a, se la nou va ye tou. Atè m ta pale de twa kouwòn ki rezève pou moun ki kwè, pou moun ki fè volonte, pou moun ki rete fidèl, pou moun ki fè sa ki bon, pou moun ki gen pasyans. Paske gen yon otè ki di la patience est amère, mais son fruit est doux. Pou jwenn la couronne de paix, la couronne de gloire, la couronne de justice, fò gen pasyans, fò se yon moun ki dou, fò se yon moun ki gen lanmou, fò se yon moun ki gen tanperans, fò se yon moun ki gen imilite lakay ou, fò se yon moun ki saj, fò se yon moun ki toujou ankouraje moun, ki p ap rayi moun pou sa l genyen. Fò se yon moun ki toujou ap bay sipò pa w, ki gen matirite. Nenpòt bagay p ap fè w tonbe, nenpòt bagay p ap fè w dekouraje, nenpòt jan sa ye w toujou kenbe fèm. Maladi ou la, kèlkeswa sa k vini an ou la, paske ou konnen ou gen yon pwomès. Pwomès la se retou Kris la. Konbyen moun k ap tann retou Kris la? Konbyen moun ki dakò y ap chache retou Kris la? E sa m vin di w aswè a, degaje w. Pa rete ap dòmi. Debouye w aswè a pou w kapab, lè jou twonpèt la sone, pou w kapab jwenn rekonpans ou. Li di, l ap pran pasyans avèk nou. Lòm gen pasyans, lòm pa gen pasyans. Lò di, mennen mwen kote ou vle. Menm lè mwen pa ta vle. W a fè m jan ou vle. Menm lè mwen pa vle. W a mennen mwen. W a fè mwen jan ou vle. Sa se moun, nenpòt jan sa ye, li pa janm dekouraje. Paske l konnen l gon kote l prale. Paske l konnen l gon kote l ap tann ki rezève pou li. Zafè nenpòt jan sa ye, piga w dekouraje, men rete tann Senyè a. Kèk fwa w konn rive nan wout la w twouble. Kèk fwa w konn rive nan wout la w bite. Men, sa m renmen nan pasaj la, se lè l di l ap pran pasyans avèk nou pou nou ka tounen vin jwenn Senyè a. Petèt aswè a, ou ka jwenn yon difikilte nan wout la. Ou ka jwenn yon pwoblèm nan wout la. Men Bondye p ap voye w jete. Li gen pasyans pou l tann ou. Yon sèl bagay m ap di w aswè a, pa kite gras la fini. Pandan l ap pran pasyans avè w la, ou menm ou bezwen debouye w. Avan menm Jezi retounen vin chache moun ki fè volonte l yo, degaje w pou w kapab antre nan nas la. Degaje w pandan l ap pran pasyans avè w. Se lòm ki pa gen pasyans, men Bondye gen pasyans avèk lòm. Si Bondye pa t gen pasyans avèk nou, gen nan nou pa t ap la deja. Nou t ap gentan mouri deja. Nou t ap gentan pèdi deja. Gen nan nou maladi t ap gentan pote nou ale. Gen nan nou eprèv t ap gentan pote nou ale. Kèk fwa w konn rive nan wout la w santi w dekouraje. Ou pa wè monte. Ou pa wè desann. Ou pa gen yon moun ki pou ba w lebwa. Ou pa gen yon moun ki pou kenbe men w. Men yon sèl bagay m ap di w aswè a, pa dekouraje. Gen yon moun k ap pran pasyans avè w pou w retounen vin jwenn li. Gen yon moun k ap tann ou pou l kenbe men w. Gen yon moun k ap tann ou pou l fè wout avè w. Gen yon moun k ap tann ou pou l chanje rad sou ou. Gen yon moun k ap tann ou pou l chanje w kondisyon. Lòm pa ka chanje bagay la pou ou. Men Bondye ka Bondye konn chanje an eta. M konnen lavi a. Pandan w ap mennen nan lavi a, li gen plizyè etap ladan l. Men yon sèl bagay m ap di w, pa dekouraje, pran pasyans, epi fè efò. E alelouya. Kisa m di la? Pa dekouraje, pran pasyans, fè efò. Gen twa bagay ou bezwen fè nan lavi w. Premyèman, pa kite dekourajman fè w fè bak. Si w nan chemen an, kontinye fè l. Menm lè w pa ta rive w wè w nan pren pa m nan. Men m gon kote m te sòti. Ou sòti lwen avè m, Senyè. Gen de bagay ou fè pou mwen, mwen pa konnen yo. Mèsi, mèsi. Gen moun kote Bondye soti avè l, li soti avè l lwen. Gen kote w te ye, ou te di kèt mesye. Jouk mwen menm tou. Kòman m fè la? Kòman m fè rive la? Petèt se pa pou etap pa w la ki fè w pa ko rive nan pren lòt la. Petèt se pa pou etap pa w la pou w janbe dlo a. Men m vin di w, pa prese pou lage kò w nan kouran dlo a, men pran pasyans tann dlo a desann. Tann dlo a bese. Lè w pran pasyans ou tann dlo a desann, gwo kouran ki te genyen an, li a. Petèt ou ka gen kèk gwo kouran dlo nan lavi w. Petèt ou ka gen kèk van k ap vante w. Men m ankouraje w, Dye ap pran pasyans, l ap tann ou. Amèn. Petèt gen yon bagay ou ta renmen fè nan lavi w. Petèt gen yon bagay ou ta renmen rezoud lakay ou. Men lè a pako rive. Gen yon bagay ou bezwen ranje lakay ou. Lè a pako rive. Men moun ki konn fè moun nan, moun ki konn bay lè a, moun ki gen kondisyon lè a, se Letènèl li ye. Aswè a m vin di w, lage konfyans ou nan Bondye. Mete konfyans ou nan li. Pa met konfyans nan lòm. Lòm konn fè w pwomès, men lè lè a rive li di, sa l te panse a l pa t jwenn li. Sa l te pwomèt la l pa jwenn li. Men lè w met espwa w nan Bondye, ou pa ka pèdi sa w ap tann nan. Kèlkeswa w te jèn gason, kèlkeswa w te jèn fi, kèlkeswa w te vyeya, petèt gen yon etap w ap viv, men etap ou a ka chanje si w fè Bondye konfyans, si w lage w nan men Bondye. Pandan w nan yon kèk chemen, chemen an difisil, chemen an glise. Kèk fwa w pa jwenn moun, se bite w ap bite. Kèk fwa se trennen w ap trennen pye w. Kèk fwa lè w wè w ap desann bit la, ou santi pye w fèb. Se mete w mete deyò atè pou trennen deyò, pou wè si w ta desann bit la. Men malgre sa, pa dekouraje, paske moun ki konn chanje bagay la, li rele bon. Moun ki konn fè chemen an, li rele bon. Moun ki konn fè wout la, li rele bon. Pa gen nou youn la, Bondye pa gen pasyans avè. Pa gen youn nou youn la ki pa bon nan je Bondye. Petèt gen kèk bagay ki mal, gen kèk kondisyon ki pa an mezi, men Bondye renmen nou tout ki la. Ann di alelouya. Alelouya. Bondye renmen nou tout ki la. Sèl bagay m ap di w, l ap pran pasyans avè w pou w ka tounen vin jwenn li. Men pandan l ap pran pasyans avè w la, ou bezwen fè efò. Pa dekouraje. Pa di non, nan kondisyon frè sa ye a, mwen m pa nan kondisyon menm nan kondisyon avè l. M p ap kontinye viv, m p ap mache ak Bondye. Pa pran anyen alejè. Ou kòmanse lakay Bondye, di se lakay Bondye m ap fini. Konbyen moun ki dakò pou l fini lakay Bondye? Nenpòt jan sa ye, nenpòt jan sa prezante, nenpòt jan sa ye pou ou, Dye gen yon sipriz pou lavi w. Èske w kwè Bondye gen yon sipriz pou lavi w? Èske w kwè Bondye gen yon sipriz pou ou? Menm jan yo te di, si Kris pa t avè m, kòman m ta ye? Lè zeprèv yo menase vi mwen, avèk amou ki antoure mwen, met nan kè m yon vrè chan. Kris gen yon sipriz, Kris gen sipriz pou frè mwen. Kris gen sipriz pou. Si ou lese dirije lavi ou, lavi a yon ti dlo nan zye ka koule. Si angois yo aveugle yeux nou, Seyè yo ka ban mwen yon defi. Nan kè se nan Senyè, ede fè mwen rive lòt bò mòn nan, se la m vle ale, kote ki gen lapè e lajwa. Se la m pral repoze. Kris gen yon sipriz pou ou. Dye di l ap pran pasyans nan sipriz la. Menm lè w ta wè mòn yo, ti mòn yo, gwo mòn yo, men piske Bondye te fè w pwomès, l ap desann montay la avè w kan, l ap desann mòn nan avè w kan. Menm lè w ta wè w ap monte mòn nan, sa vle di a li monte mòn nan avè w, li desann mòn nan avè w. Aswè a m vin di w, Bondye pa bliye pwomès li avè w. Konbyen moun k ap pran menm pawòl sa? Bondye p ap bliye pwomès li avè w. Nenpòt jan sa ye lakay ou, Dye p ap bliye pwomès li avè w. Yon sèl bagay m ap di w, fè Bondye konfyans. Dye p ap bliye pwomès la avè w. Si w rete lakay Bondye, ou toujou afème lafwa w nan Bondye, nenpòt jan etap la te ye pou ou lakay ou, Dye p ap bliye pwomès li avè w. Ke Bondye beni w.